Yes. Ann di alelouya. Di viv Jezi. Oh, gon moun ki dwe di sa. Di viv Jezi. Di sa pou dyab tande. Di viv Jezi. Di viv Jezi. Di Jezi anmwe. Yon moun la e sèl Jezi ou gen. Ebyen bon kriye Jezi o! Rele Je! Èske pèp la swaf Jezi aswè a? Kriye Je! Aklame Jezi ankò aswè a non, aklame Jezi. Aklame Jezi pi fò. Yes. Mèsi Jezi. Nou beni le Senyè ki ba nou privilèj aswè a pou nou ankò nan legliz des frères en Christ e pandan ke le Senyè fè gras ke gwoup dam lan ap fete e li te jije bon pou prepare yon semèn de revèy espirityèl, nou di Bondye mèsi pou favè ke li fè nou kòm patisipan etan ke mesaje. Tout glwa se pou Senyè a. Èske asanble an kapab raple m ki tèm revèy ke nou genyen diran semèn nan? Oh, kot asanble an? Kòman tèm revèy lan di, legliz? Chak moun bay yon vèsyon. Tout legliz la ansanm, ann ale. Ann leve kanpe pou n al di yo, prepare yo, Jezi. Kounye a w ap kenbe men moun ki bò kote w la, w ap ba l mesaj sa a. Di sa, Ann leve Enhen Enhen Yes W ap di sa a yon lòt moun kounye a. Redeklare. Ann leve Enhen Yes Enhen Amèn. Ann di mèsi Senyè. Nou konnen trè klè Matye se te yonn nan disip de Jezikri, e Matye li t ap kolekte enpo, donk se yon moun ki te ap travay nan ranmase lajan. Men lòske Kris ap pase bò kote Matye, li fè apèl avèk Matye nan Matye chapitre 9 le vèsè 9. E Matye li pa t fè la soud orèy, li te dakò pou l te swiv mèt levanjil la. Donk yo di ke gen 4 evanjil. Genyen 3 nan yo ki se les évangiles synoptiques. Les évangiles synoptiques. Evanjil sinoptik vle di se, alò sinoptik soti nan mo grèk ki se synoptikos, ki vle di e menm rasin, menm koudèy, donk menm rechèch, menm pwofondè, menm baz. Donk, Matye, Mak, Lik, 3 liv sa yo, oubyen 3 evanjil sa yo, yo genyen prèske menm istwa ke yo rakonte de Jezi, yo prèske pale de Jezi menm jan. Men, pou otan, chak òm de Dye sa yo, yo reprezante Jezi nan yon fòm, yo gen yon mesaj santral nan liv pa yo a. E m ta renmen tout asanble a prete atansyon avèk mesaj sa aswè a. Si yon moun anvi mache, m konseye l aprè mesaj lan pou mache, kounye a fon ti tann pou tande la parole de Dieu. Amèn! Matye reprezante Jezi etanke wa mesyanik. Donk, Matye se nan fòm sa a li te reprezante Jezi. Yo di nou Mak li prezante Jezi etanke sèvitè e Lik li reprezante Jezi kòm etan sovè dèzòm. E Jan li menm ki pa fè pati de levanjil sinoptik yo, se sèlman li menm ki gen yon diferans pa rapò a lòt mesye yo, gen anpil detay ke w bezwen de Jezi nan Nouvo Testaman an, se nan liv Jan ke w ap jwenn. Se sa k fè yo di liv Jan an, li pa fè pati dè zevanjil sinoptik. Donk, Jan, li te reprezante oubyen li te prezante Jezi kòm etan Dye. Bondye beni w legliz. E se nan menm liv Jan an, Jan pale de 7 je suis de Jésus. Jan pale de Jezi ki di je suis le pain de vie, je suis le vrai cep, je suis le chemin, la vérité, la vie, je suis le bon berger, je suis, kisa ankò? Je suis la lumière, je suis le consolateur. Donk Jan li reprezante, li pale de Jezi etanke Dye. Li byen eksplike sa. Men, mentnan pou nou rantre nan Matye, Matye, li reprezante, alò li pale de Jezi kòm etan e le roi. Men nan chapit ke Lespri de Dye t ap kanalize bouk dam nan, se te nan chapit 24 lan ke nou genyen vèsè 30 lan. Nou prale li vèsè 30 lan pou byen rapid avan nou antre nan detay mesaj la. Vèsè 30 lan di konsa, ou menm ki gen Bib, m ap li pou ou nan non Jezi. Alors, le signe du Fils de l'homme paraîtra dans le ciel, toutes les tribus de la terre se lamenteront et elles verront le Fils de l'homme venant sur les nuées du ciel avec puissance et une grande gloire. Yon moun di amèn. Lòt vèsè ke n ap li byen rapid, se nan Actes chapitre 3 le verset 8, ann nou li byen rapid la parole de Dieu. Actes chapitre 3 le verset 8, la Bible di konsa, La Bib di konsa, D'un saut, il fut debout. Soulinye sa, D'un saut, il fut debout et il se mit à marcher. Soulinye sa, Il entra avec eux dans le temple, marchant, soulinye, sautant, soulinye, et louant Dieu. Amèn. Dènye vèsè n ap li pou ou se nan Lik 8, vèsè 39. Lik 8, vèsè 39, Lik 8, vèsè 39, o non de Jezi. Labib di konsa, nan Lik 8, vèsè 39, Retourne dans ta maison, et raconte tout ce que Dieu t'a fait. Il s'en alla et publia par toute la ville tout ce que Jésus avait fait pour lui. Yon moun di amèn. Ann di amèn. Men byeneme dan le Senyè, liv Matye a, spesyalman chapit 4, chapit 24 lan, li se yon chapit ki trè enpòtan dan la Bib. M ap repete l ankò, Matye chapit 24, li se yon chapit ki trè, trè, trè enpòtan dan la Bib. Se sa k fè pou moun k ap note, nan Labib yo di gen de liv eskatolojik. Eskatolojik se yon mo grèk, alò li vyen di grèk ki se eskatos, ki siyifi dènye, e loji ki se logos oubyen etid. Donk se etid de la fen dè tan. Donk liv eskatolojik yo, nou jwenn liv Danyèl, se yon liv ki pale de la fen dè tan. Kòman sa pral ye nan fen tan an? Yon moun ki ta renmen konnen kòman legliz ap ye, kòman tan ap ye, kòman fidèl yo ap ye, kòman politisyen ap ye, moun sa dwe li liv Danyèl. E ankò yo di genyen liv Apokalips, li se yonn nan liv e ki se liv eskatolojik, paske Lesenyè t ap enspire apot Jan pou l te pale de la fen dè tan. E vin konprann, lòske m ap li Matye chapit 24, chapit sa a, li se yon chapit eskatolojik, paske chapit sa a, li pale dirèkteman e l dekòtike l dirèkteman de la fen dè tan. Men byeneme dan Lesenyè, pou moun k ap tande m avèk swen, Lòske m ap lapriyè sou chapit sa a, m ap mande Lespri de Dye pou fè m konprann chapit lan. E kategorikman, Lespri de Dye ap fè m konprann ke Matye chapit 24, li divize an de grann pati. Èske legliz la ka di m de grann pati? Di avè m de grann pati. Premye pati Matye chapit 24, li divize oubyen li genyen ke nou pral pale sou li la, se apati de vèsè 4 rive nan vèsè 13. Pati sa a, mwen rele l konsa, avan lafen. Èske legliz la ka di avan lafen? A, èske w la? Di avè m avan lafen. Premye pati Matye 24 la genyen, kòman l rele? Legliz la pa la. Premye pati Matye chapit 24 la genyen, kòman l rele? Si nou ka fè l pi bèl, an nou di avan lafen dè tan. Kòman premye pati a rele? On dènye fwa? Yes. E dezyèm pati ke m pral jwenn nan Matye chapit 24, se pandan lafen dè tan. Èske legliz la ka di sa? Pandan la? Di sa ankò avè m. Kòman de chapit yo rele? De pati yo rele? Dezyèm nan? Ann ale konsa. Premye a, kòman l di? E dezyèm nan? Trè byen. E konsa, ann ale? Avan. E dezyèm nan? Dezyèm pati a, li gen yon sèl grenn vèsè ki se vèsè 14, pou moun k ap note. E Lespri de Dye ap fè m konprann nan vèsè 4, Labib di konsa, depi nan vèsè 4, Jésus leur répondit, nou prale vèsè pa vèsè. Prenez garde, tande byen, Jezi k ap pale, prenez garde que personne ne vous séduise. Jezi k ap pale, prenez garde que personne ne vous séduise. E vèsè 5, nou pral di, Car plusieurs viendront sous mon nom. Kanpe la. Pa bliye se yon kesyon ki poze. Disip yo mande Jezi, kòman y ap fè idantifye fen tan an? Kòman y ap fè idantifye lòske mond lan pral fini? E Jezi pral di yo, Fèt atansyon pou pèsonn pa sedwi nou. Paske premye aspè, premye bagay ki pral gen nan fen tan an, li rele sediksyon. Èske legliz ka di sa avè m? Repete sa avè m, sediksyon. Jezi di, fèt atansyon. Pyè, fè atansyon. Matye, fè atansyon. Lik, fè atansyon. Mesye, fè atansyon! Paske, pral gen sa k rele lasediksyon. E nan vèsè 5, li pral esplike. Li pral di konsa, Plusieurs viendront sous mon nom. E lòske n ap analize fraz sa a, mo sa a, sous mon nom, sa vle di kisa? Anba non Jezi. Nan fen tan an, gen anpil òm de Dye, yo pa gen Kris anndan yo, men yo anba non Jezi. Gen anpil moun k ap pale de Jezi, yo se de fo Kris, yo pa gen Kris anndan yo, men yo pran Kris kòm yon kouvèti. Èske legliz la konprann sa m ap di a? Yo sou non Jezi, men yo pa gen non Jezi anndan yo. Jezi di, Mesye, premye aspè, anpil nèg pral vini anba non m, sou mon nom. E Pòl menm li di, Christ est en moi. Mesye sa yo pa gen Kris anndan yo. E sa fè, e pa tout òm de Dye pou bay zòrèy ou pou tande. E pa tout chanèl YouTube pou subscribe, pou swiv. E pa tout, gade, mesaj pou pataje sou stati WhatsApp ou. Paske, gen anpil nèg, se vre, gen anpil òm de Dye, se vre, gen anpil sèvitè, se vre. Men yo pa anndan non an, yo sou non an, se non an ki sou tèt yo. Yo pran non an kòm yon kouvèti, madanm pastè. Pou yo fè kisa? Pou yo kapab sedwi. An nou fin li vèsè a pou wè. Li di konsa, yo di, c'est moi qui suis le Christ. Èske legliz la avè m? Et ils séduiront beaucoup de gens. Nan fen tan an, mesye sa yo, y ap sedwi anpil moun. E si m ta pran definisyon mo sedwi a kon egzanp, lòske yon fi posede pa Jezabèl pou l ka sedwi yon jèn gason, pou l ka sedwi yon mesye marye, ki sa l fè? Li abiye dekòlte, li met sen l deyò, li mete anba bra l deyò, li mete, gade, tout fòm anba l deyò. Poukisa? Paske l bezwen sedwi moun sa a ki nan levanjil la. Li bezwen sedwi moun sa a k ap sèvi Bondye a. Donk, li fè yon bagay, malgre nati òm de Dye a, sèvitè a, sèvant lan, li ka konnen moun nan pa bon, men, moun nan gen yon bagay ki atire l pou l sedwi l. Paske yo di lòm, li frape, li atire pa sa ki frape zye, ebyen, li sedwi lòm konsa. Ebyen, menm òm de Dye sa yo, swadizan, yo vin sou non Kris, yo di se yo menm ki Kris la. Sa gen prè de katran pase yo di o Brezil, Jezi vini o Brezil. Si w pa t konnen sa, mwen di w sa. M ap gade sou entènèt yo di gon vil o Brezil Jezi vini. Legliz la pa konprann. Yo di Jezi vini o Brezil. Sa vle di kisa? Vèsè sa a, li akonpli deja. Men, se pa ankò lafen. Èske legliz la avè m aswè a? Se avan lafen. Gen tan gon bagay ki vini, sa poko pwouve se lafen dè tan. O Brezil, yo di Jezi vini deja. E mesye yo, lòske y ap li Labib, yo wè chak apre 2000 ane, toujou gon mèvèy ki fèt, toujou gon pwofèt ki parèt, toujou gon Mesi ki parèt. E sa k fè yo menm pwofetize, yo te pwofetize sa. Yo di an 2000, Jezi ap retounen. E 2000 pase, 2001 pase, 2003 pase, 2020, 2021 rive, Jezi pa janm vini. Sa vle di se lòm k ap bay dat pa yo, paske yo pretann yo se Kris. Yo pretann yo se mèt levanjil la. Yo ka di sa yo vle yo di. E tandike se yon espri de sediksyon pou ka sedwi legliz la. Yo pran fòm predikatè se vre. Yo preche yo ba w vèsè a, yo ba w referans lan, yo ba w esplikasyon, yo ba w kote vèsè a te ekri. Men yo pa gen Kris la anndan yo. Yo anba kouvèti. Men malgre sela, èske se ankò lafen? Non. Premye pati a se avan lafen. E dezyèm vèsè a, li pral di ankò vèsè 6. Vous entendrez parler de guerre. Èske lemonn ou pa tande pale de gè? Kore di Sid avèk Etazini nan tan pase yo. Èske ou pa tande bri gè? Pa t gen gè men te gen bri gè. Kim Jong Un te deklare Donald Trump lagè. Pou yo te eksploze lemonn. Sa vle di kisa? Premye pwofesi a akonpli. Dezyèm pwofesi a akonpli. E pa bliye, se pa ankò lafen. Se avan lafen mwen ye la jiskaprezan. E Labib se verite, paske mwen wè gen anpil fo k ap leve sou non Jezi. M wè sa, e li nan Bib la. Sa vle di lafen ap rive vrèman. Gade, lafen an ap rive vrèman. E dezyèm bagay, yo di m konsa, m ap tande bri gè, e nou tande bri gè vre. Patou lemonn gen bri gè. Peyi ap anonse gè. Pwofesi sa li akonpli. Men, Bib la kontinye pou l di, Gardez-vous d'être troublés. Legliz pa bezwen twouble pou bagay sa yo. Èske legliz la tande bòn nouvèl sa a aswè a? Lè w tande bri bagay sa yo, ou dwe fèm nan lafwa. Ou dwe, nan Ebre 12 vèsè 2, li di, Ayez les regards fixés sur Christ, qui est le chef et le consommateur de la foi. Je legliz pa dwe fokis sou sa y ap di de mond lan, men je legliz dwe fokis sou Kris. Paske Kris est le chef et le consommateur de la foi. Nan fen tan sa, pou legliz la gen lafwa, fòk legliz chita anndan Kris. E pa kouvèti Kris la pou pran. Ou konn sa kouvèti a vle di? Ou mete kòl la se vre men ou pa gen okenn rapò ak Kris. Ou fè tenò, ou fè alto, ou fè bas, ou fè soprano, men ou pa konvèti vre. Ou sou non an, ou sou non an. Dema ou di konsa, mwen konn Pòl, m konn Kris, e ou menm kiyès ou ye? Ou pran kouvèti a, ou wè Pòl ap fè, ou wè Pòl ap preche, ou wè Pòl ap chase, ou wè Pòl ap enpoze. W ap vin enpoze tou, ou konn, m konn Kris, m konn Pòl, men ou menm kiyès ke w ye? Paske se sou Kris ou pran woulib. Labib di konsa, Piga n twouble legliz, car il faut que ces choses arrivent, fòk sa yo rive, e mwen renmen pati sa li di konsa, mais ce ne sera pas encore la fin, èske legliz ka di sa? Ce ne sera pas encore la fin. Prete atansyon, tande m byen, di sa avè m, di ce ne sera pas encore la fin. Di se poko lafen an. Vèsè 7, n ap ale vèsè pa vèsè pou nou rive kote n vle rive a. Une nation s'élèvera contre une nation. Èske sa nou pa wè la devan je nou legliz? Èske nou pa wè nasyon ap leve kont nasyon? Peyi sa a, gade, gen yon konpetisyon ant Etazini e Chin. Lachin parèt avèk telefòn Huawei. E Etazini parèt avèk telefòn iPhone. W ap wè tout gran atis gen iPhone. Yo konsidere gon konpetisyon ant 2 peyi sa yo, yo ka di se yo ki fè pi gwo mak. Tout sa yo, e pa bagay k ap fè moun kontan sèlman, men se distraksyon yo ye. Se pwofesi k ap montre w lafen an rive. Huawei di se li k pi bon. Li vin a 2 kamera, iPhone vin avè l. Li vin a 3 kamera, iPhone vin avè l. Gon konpetisyon ant telefòn, ant peyi, ant pi bèl radyo, pi bèl televizyon, pi bèl avyon, pi bèl machin. Sa se lè siy avan lafen dè tan. E legliz la bezwen rantre pye l dwat pou l sèvi Bondye, paske gentan gen siy k ap pwouve lafen an sou wout. Gon konpetisyon k ap fèt. Sa ap vin a sa, sa ap vin a pi bèl rad sa, sa ap vin a mak sa, yo ka vin pi gran peyi. E nasyon kont nasyon. E yo di konsa, wayòm kont wayòm. Lòske m wè wayòm, li fè m wè dirèkteman lawayote. M wè lewa k ap gouvène. Paske nan tan sa a, pa t gen prezidan men se wa. Men kounye a, si n ap tradui vèsè sa a nan kontèks nou ye kounye a, Se prezidan k ap leve kont prezidan. Èske w ka ban m yon rezon k fè Jovenel anba tè jodi a? Èske legliz ka ban m yon rezon kisa k fè prezidan Jovenel li antere anba tè jodi, anba tè jodi a? Kisa k mete Jovenel anba tè jodi a? Paske un royaume élèvera contre un autre royaume. Wayòm ap leve kont wayòm. Prezidan ap mennen kont prezidan. Ann Ayiti, gen plis ke 100 pati politik. Yo chak gon reprezantan ki la pou poze kandida pou prezidan. Imajine w, chak pati sa yo ap bat pou yo parèt tèt yo. Chak pati sa yo ap monte sou radyo, gade, dekrive lòt la, di sa mal de lòt la. Pou l ka parèt. Yon wayòm leve kont yon wayòm. Èske legliz ka ap dòmi toujou? Mwen, e kesyon m ap poze, èske legliz ka chita ap fè tripotay toujou? Èske se tan pou legliz ap di, yo pa vin wè m lakay mwen, m p ap mache legliz sa ankò? M ta renmen konnen sa. Èske se tan pou legliz ap plenyen toujou konsa? Wayòm ap leve kont wayòm, prezidan kont prezidan. Yo pete fyèl yon prezidan paske e plas la e li k vle l. Malgre nèg la anba tè, gen plizyè nèg k ap goumen pou yo pran plas la. Pou ki rezon? Paske le cœur de l'homme li vin di nan fen tan an. Le cœur de l'homme est tortueux par-dessus tout, il est méchant, qui peut le connaître? Lafen an rive. Sa se avan. Avan, nou poko nan lafen. Nou pral rive byen rapid, pazapa. Labib di ankò. Ta renmen legliz la kaptive pawòl sa a. Il y aura de divers lieux en divers lieux des famines. Yo di gon kote an Afrik, kèk ane pase, tèlman gon famin ki egzajere, yo vann abitan peyi a kòm esklav. M kwè se an Libi, si m pa twonpe m. Libi. Y al vann moun kòm esklav. Bagay sa yo, bagay lontan, bagay 1900 konbyen yo konn fèt. Y ap fèt kounye a. Malgre Afrik se yon kontinan k ap avanse la, men kèlke ane de sa, te gen moun y al vann nan lòt peyi kòm esklav paske yo pa ka manje. Tout sa m di la yo, yo akonpli deja. E se poko lafen an vre. Se avan lafen. Donk, si se avan lafen, e legliz, sa legliz dwe fè? E legliz, kòman legliz dwe ye? E mond lan, kòman mond lan dwe ye? N ap vini. Yo vann nèg yo. Kèlke ane de sa, Etyopi, timoun ap manje tè. Si nou pa bezwen al jis nan peyi sa yo, men ann Ayiti la, gen kote la, nan Site Solèy, gen timoun se nan labou y ap manje, gen moun se nan fatra y ap manje, paske gen famin. Malgre ou wè gen peyi ki gran pwisans, men sa pa anpeche gen famin. Pou ki rezon, frè Mayler? Paske gon pwofesi k bay pou legliz ka wè lafen an rive, Bondye oblije fè l rive, malgre gen lè milyadè nan lemond. Nèg ki gen plis milya nan lemond lan, li gen plis ke 140 milya de dola. E lemond gen plis ke 7 milya abitan. Imajine w, yon sèl milyadè te ka okipe lemond antye. Men gen yon pwofesi ki bay pou zye legliz ka ouvè. Malgre nèg yo gen kòb, y ap bat pou yo gen plis kòb toujou. E lemond ap fini paske dyab la vle anglouti lemond pou l al fouye l nan lanfè. Paske lanfè fèt pou dyab e sè demon. Men le dyab di, m pa pral pou kò m, fò m travay darachpye pou m fè, m ta kote konsa, pou m evanjelize, pou m rale dè moun al avè m. On nèg gen prè de 57 milya de dola. Patnè ki gen Facebook la, li gen dè milya, milya, e pa milye non, milya. E yo di lemond gen prè de 7 a 8 milya abitan. Sa vle di yon nèg Facebook la, li ka okipe yon gwo pati nan mond lan. Moun ap manje chak jou. Men malgre sa, kè nèg yo di, y ap vòlè entènèt ou, y ap vòlè bagay ou, paske lafen rive sou ou. Gade moun ki bò kote w la, di lafen rive sou ou. Ah, bay mesaj la, di lafen rive sou ou. Di lafen rive sou ou. Ann avanse, nou pral tèmine, ann avanse. Labib di konsa. Ap gen dè tranbleman de tè. Èske nou pa tande bagay sa a? Èske nou pa viv bagay sa a, Ayisyen? Èske nou pa viv bagay sa a? Fò m poze nou kesyon menm, pou m kesyone nou e pou n ka reponn kisa ou dwe fè. Pou w ka reponn tèt ou kisa ou dwe fè. Paske tout sa yo di la yo, gade m viv yo e m wè yo. Donk menm ke yon moun te ate aswè a, ou pa t kwè nan Bondye, piske ou wè bagay sa yo fèt vre. Ou dwe vin kwè, ou dwe konvèti aswè a. Ou dwe bay Kris vi w aswè a, paske Labib se verite. 2010, m sot lekòl, m ap manje e m ap gad televizyon. Menm kote a 4 è 45, gon bagay ki pase nan latè. M potko janm viv bagay sa a. Lè m gade, m wè televizyon ap vin anfas mwen. M wè blòk ap vin agoch. M wè ti sè m nan pran kout lòt bò tè. M wè entèl ap rele anmwe li pa wè paran l. M wè kay la ap avanse. Gen anpil moun k ap kriye. Lè m soti m wè pousyè. M wè latè tèt anba. Gade m wè moun plonje atè. Sa k pase? Pwofesi a akonpli. Ou menm ki anayè la k ap kouri, kisa w ap di? Paske le tèlman depi a ekri, men w wè l, kisa w ap fè pou nanm ou? Kisa w ap fè pou nèg ki te bò kote w yo? Kisa w ap fè pou ti dam sa a k di konsa, a l gen twòp tatouaj, m p ap pale avè l, li gen twòp zanno nan zòrèy li, m p ap pale avè l, m pa ka lan entèl, paske entèl gen ti bout jip sou li, m pa ka pale avè l, m pa ka ba l lamen, paske entèl santi peche. E devwa w, ki devwa w? Ki wòl ou? Ki wòl ou? Men wè yo! Men kisa w di, kisa w fè ou menm pou retire yo kote yo ye a? Avan lafen, pa bliye, se avan lafen. Vèsè 8, Labib di konsa, Tout cela ne sera que le commencement des douleurs. E poko janm lafen. Se le commencement des douleurs. Nou prale byen rapid. Alò, On vous livrera au tourment et l'on vous fera mourir. Vous serez haïs de tous, toutes les nations, à cause de mon nom. Sa se pèsekisyon espesyal pou legliz. Legliz ap rayi pami tout moun sou latè. Se legliz yo pa vle wè menm. E vrè pèsekisyon legliz la rantre ladan l la. Legliz kòmanse ap viv bagay sa. Legliz pral rive nan yon kote, gen peyi la, an Arabi Sawoudit, ou pa ka al preche levanjil. Ou parèt, yo koupe tèt ou. Ou parèt ak, yo gade, gon kote yo entèdi moun pou yo enprime bib, pou mache ak bib. Se la yo pral wè èske w se yon vrè kretyen. Se la yo pral wè vrè vizaj kretyen yo. Lè bagay sa kòmanse rive Ayiti, lè l kòmanse, l ap rive kanmenm. Lè l kòmanse rive Sendomeng, yo pral teste lafwa w. E sa k fè Pòl pral di, Veille sur toi et veille sur ton enseignement. Sa w ap li nan Bib la, veye sou tèt ou e veye sou li. Lè l akonpli, pou konn kòman pou konpòte w. Èske legliz la tande pawòl sa a? Di avè m, Beni swa Letènèl. Legliz pral pèsekite pi di ke sa. Yo pral fè tout mwayen pou yo fèmen pòt legliz. E sa k fè, frè Bouchon t ap pèse yon revelasyon. Li t ap di m konsa, gen de mesaj ki sou Facebook, ki sou YouTube yo pral delete. E m t ap tande pastè Marcelo li te gentan di sa, frè Bouchon konfime sa. Tèlman nèg yo ap fè yon bagay pou yo ka retire levanjil, pou yo ka retire labib. Gen de predikasyon w ap tande sou YouTube la, gen yon ane w ap chache l, ou p ap jwenn yo, y ap delete tout. Men pastè Marcelo la ap plenyen, li di konsa gon mesaj ke l bay sou 666, Facebook efase l. Mark Zuckerberg efase l. Paske l pale de Macbeth, l ap pale de la fin des temps. E sa se yon siy ki pwouve ke legliz dwe ranje pye l, paske gen twòp pwofesi k ap akonpli nan je legliz. Legliz pral pèsekite ardamman. Yo pral di, èske ou vle Kris? Èske ou vle adore vrèman? Ebyen, kote Bib, montre m Bib ou. Yo pral di fèmen Bib la. E Labib di tout sa yo se kòmansman yo ye. Amèn, avan lafen. Nou gen ap sote pou nou ka rantre paske lè a rive. Yon moun di m, avans. Èske legliz ka di sa? Di avanse. Di avanse. Di avanse. Èske l ka avanse? Legliz la pa sou sa. Labib di. Nan vèsè 14 pou nou rive, sa se lafen. La, tande byen legliz, tout moun tande, ouvè zòrèy ou tande sa byen. Cette bonne nouvelle du royaume sera prêchée dans le monde entier pour servir de témoignage à toutes les nations. Alors viendra la fin. Lafen pral rive, e lòske apot yo kòmanse soti al andeyò, al preche levanjil. Lafen an, li pral rive lòske legliz la, li kòmanse dakò pou al nan lari, al chache lèzam pèdi. E sa kòmanse fèt kounye a. Lontan, ou pa t ka jwenn pawòl la fasil. Kounye a la, sou WhatsApp, w ap jwenn mesaj. Sou Facebook, sou tout kote w ale, y ap preche w levanjil. Paske, gade, lafen an rive tout bon. Mwen sot montre w avan lafen, men kounye a la se pandan lafen. Lafen an sou ou. E, gade, lafen an rive e gen moun ki pa pran responsablite yo. Gen anpil kretyen ki pa pran responsablite yo. Y ap di, ke gade, ke yo mèt nasyon nan al fè wout mwen. E moun ki bò kote la, yo pa janm pale de Kris. Paske pou legliz al fè wout li, fò, il faut que la bonne nouvelle du royaume sera prêchée. Tout tan legliz la pa preche nan fason li dwe preche a. Nan Women, li pale, li di konsa, afin que la totalité des païens soient sauvés. Donk, gen yon nonb de moun ki dwe sove. Sa vle di fòk legliz pran responsablite l. sove pou l preche levanjil, e aprè, Bondye ap retire legliz li a sou tè a. Ki devwa w aswè a. Lafen an rive, se vre, men pou l manifeste totalman, fòk legliz kòmanse soti. Frè Bouchon pataje yon dokiman avè yon bishop ki rele Doug Miles. Li di konsa, la grandeur d'une église, li di konsa, grandè yon legliz, se pa kantite moun ki vin chak dimanch, men grandè yon legliz, se kantite moun yo voye al preche chak dimanch. Èske legliz la konprann? Li di grandè yon asanble, e pa paske l gen 3000 manm, 5000 manm, 15000 manm, men grandè asanble a, e lòske yo gen 2000 manm y ap voye nan chak sektè, al preche la bonne nouvelle à toute la création, al anonse la bonne nouvelle avec les païens, avec les persécuteurs, les politiciens, les voleurs, les gangsters. Fòk legliz pran responsablite. An verite gen moun ki la, on jou poko janm di Jezi ap retounen. E lap tann pou l al nan syèl, ou mechan. Ou mechan e ou terib, ou mechan. Ou mechan, wap tann pou al nan syèl. E on jou nan vi w, ou poko janm di yon moun, Kris ap retounen. E ou pral nan syèl, pou kont ou ap kite moun sa, ap pase mizè kòm on chen sou latè. Legliz, lafen rive sou ou. Mais il faut que cette bonne nouvelle sera prêchée. Preche bòn nouvèl la. Preche bòn nouvèl la. Men nou konprann, nan lè sa li nan Ak chapit 3 vèsè 8, men rezon ki fè legliz la, gade li kanpe kote l ye a toujou. Ak 3 vèsè 8, men kisa l di? Men kisa l di? Lespri te fè m konprann. Nèg sa ki te nan pòt la, ki te kokobe, ki te atè a konsa, li te chita ap mande omòn. Chak jou mesye yo pase, mesye wè legliz la chita, mesye wè legliz la, men legliz la konsa. Gen anpil legliz sou entènèt la, chak tan se ofrann ki enpòtan pou yo. Se, gade se kòb la ki pi enpòtan. E tandike yo pa janm preche levanjil. Yo pa janm pale, gade si yon moun bezwen bay nanm yo, ekri sou nimewo sa. Men yo di w si yon moun bezwen bay kòb, ekri sou nimewo sa. Y ap mande omòn, legliz la konsa l chita atè, l ap mande omòn. Legliz la kokobe. Gen anpil nan nou ki chita la, nou kokobe. Chak lè w anvi leve pou al preche, y ap kokobe. Chak lè ou anvi, gade, pran men w pou al rale yon moun nan lemonn, gade men an kokobe. Men m di w aswè a, pandan semèn sa, men Pyè ak Jan ap pase. Chak predikatè se Pyè ak Jan k ap pale ak legliz la kokobe atè a. Chak moun ki chita la, Pyè ak Jan ap preche w la, ap pale avèk ou, ou gen leve atè a. Labib di konsa nan Ak chapit 3, nan vèsè 8. Mesye yo wè se yon desepsyon. Chak fwa n ap monte nou pral priye, chak fwa n ap monte pou n al adore, men gon gade legliz la atè a. Lespri de Dye ap fè m konprann sa se yon imaj de legliz nan lafen dè tan. Legliz atè a konsa. Legliz atè a, e gen lèzòm k ap chache Bondye pou y al nan syèl, k ap chache Bondye pou yo priye, k ap chache Bondye pou yo pi pwisan, men legliz la atè a. Legliz la poko gen revelasyon pou l leve atè a. Men Pyè ak Jan rive yon kote, mesye yo di non, nou yonn annou gade lòt, e nèg sa ki atè a. Len gade lòt e yo di, Sa w bezwen? Misye ap tann pou nèg yo ba l kòb. Misye ap tann pou nèg yo reponn ak bezwen l. Men lòske nèg yo, gade yo enplante nan la parole de Dieu, nèg yo konnen bezwen ki pi nesesè kokobe ki atè a, se pa lajan, e pa lajan, e pa lajan, men se leve atè a. Ak 3 vèsè 8, nèg yo di konsa, nan vèsè 7 la, et le prenant la main, par la main droite, et le fit lever au même instant. Mais ses pieds et ses chevilles kòmanse, yo vin fèm. Pandan mesaj yo ap preche pandan semèn revèy sa, gen pye moun k ap kòmanse pran fòm. Gen pye dam k ap kòmanse pran fòm. Gen pye jèn k ap pran fòm. Gen pye, gade, gen pye moun ki chita anfas mwen k ap pran fòm. W ap kòmanse santi pye w cho pou al preche levanjil. Gen men ki te kokobe k ap kòmanse vin dwat. Gen dwèt ki kòmanse pral mouvmante. Gade, gen moun ki kòmanse pral pran onksyon pou al preche, k ap di, Pastè, voye m Juanito non. Pastè, voye m Laflorida. Pastè, voye m Latchalali. Voye m Puerto Plata. Gade, voye m nan dènye bout Sendomeng nan. Paske mwen pèse relasyon sa a. Pye m pa kokobe ankò. Men m pa kokobe ankò. Pandan semèn sa a, Bondye vle leve w kote w ye a. Kokobe atè a, e misye lonje men l. Fòk ou gen volonte pou soti atè a. Misye lonje men l, li bay nèg yo men. E Pyè di konsa, An verite, m pa gen lajan, E si m ta, e si m pa pèse yon bagay de sa, m ta di Pyè di konsa, menm si m gen lajan, m p ap ba w lajan. Men sa ki anndan m nan, se li m ap ba ou. Sa ki anndan m nan, se li m ap kominike w. Au nom de, au nom puissant de Christ Jésus, lève-toi et marche. M te fè w leve aswè a. M te fè w mache aswè a. M te fè w mache aswè a. M te fè w kanpe sou pye w pou mache, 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 mache. Gade, di w pa gen dakò ankò. Di w pa gen dwa ret atè ankò. Di w pa gen dwa ret atè ankò. Ou cheri twòp, yo pile twòp. Leve! Legliz la kriye, Mwen mache! Èske gen moun ki vle mache aswè a? Di, Mwen mache! Di sa pou dyab tande, Mwen mache! Di, M mache, m mache, m mache, m mache! Deklare sa, m mache o non de Jezi. Mwen mache o non de Jezi. Mwen mache o non de Jezi. Mwen mache o non de Jezi. Yes. Nou pral fè yon apèl avèk kat tip de moun la. A midi a pandan m ap priye gon vèsè Bondye mete klè nan lespri m. E se kat tip de moun ki anfas mwen la aswè a. Nan Lik 8 vèsè 39. Gen kat tip de moun nou vle priye avèk yo aswè a avan w ale lakay ou. Kat tip de moun, Lik 8 vèsè 39. Men kisa Labib di? Labib di sa. Alò, Matye 10 pito, vèsè 7 a 8. Byen rapid. Byen rapid. Matye 8, vèsè 10. Vèsè 7. Matye 10, vèsè 7 a 8. Li di konsa, Matye, vèsè 8 la di konsa, Guérissez les malades, ressuscitez les morts, purifiez les lépreux, chassez les démons. Vous avez reçu gratuitement, donnez gratuitement. Pastè gen moun ki pa ka al evanjelize paske chak pou l al evanjelize li santi yon maladi k ap nwi l. Chak, menm ke l te an sante, depi yo pale de preche moun levanjil, li gon tèt fè mal k ap nwi l. Ou malad aswè a espirityèlman. Si w konsa, m mande w avanse pou yo priye ansanm avèk ou. Mande w pase devan pou yo lapriyè ansanm avèk ou. Gen moun chak pou l preche levanjil, li santi bouch li ap tranble. Gade Pòl di konsa, Lespri ke Bondye ba ou a, e pa espri de timidite, non espri de fòs e de sajès. Gen moun ki la, ki malad espirityèlman. Lavi espirityèl ou pa oke. Lavi espirityèl ou pa oke. Gade ou gen moun nan fanmi w ki, gade ki vòlò, ki bòkò, ki gen movèz vi. Men w pa janm lapriyè pou yo, paske bouch ou kokobe. Ou malad aswè a. Apwoche devan, nou pral priye pou ou. E gon dezyèm tip de moun ki la anfas mwen la. Resisite lèmò. Gen moun ki la ki mouri espirityèlman. E sa k fè w pa ka preche moun nan, paske ou menm deja, ou pa preche tèt ou, espirityèlman ou mouri. Gen dam ki la, pastè, ki mouri aswè a. Espirityèlman, yo pa egziste, Bondye pa konnen yo nan wayòm nan. Ou ka konnen yo nan kaye legliz la, men mèt levanjil la pa konnen yo. Ou mouri espirityèlman mon frè. Avanse devan, si mesaj sa pale avè w, m di w apwoche devan, apwoche devan, apwoche, paske aswè a, ou te jwenn libète w. E twazyèm tip de moun, se lè moun ki enfekte pa de viris demonyak, pirifye lè lepre. Gen de fason, gon peche ki nan ou, se kòm yon lèp li ye. Chak pou avanse, peche sa, li rale w soti dèyè. Chak pou fè travay Bondye a, chak pou antre nan gwoup la, chak pou preche levanjil la, gon bagay ki rale w, gon peche k kouvri w. Se yon lèp li ye, se yon kowonaviris espirityèl ki kenbe w, ou enfekte aswè a. Mande pase devan pou legliz la priye avè w. Pase devan. E dènye tip de moun, se lè moun ki posede avèk dè demon. Alelouya! M deklare tout demon k la, ou pa soti bò isi a. Se pou fè sifas. Tout demon k nan zòn sa la, w ap kite kò sa. E kounye a, m pale avè w demon, espri demonyak, sòt! M pale avè w kounye a, tout demon ki la, sòti! Mwen pase avèk tout demon, tout espri ki kenbe moun pou evanjelize, pou preche levanjil, ki posede asanble a, sòti! Sòt! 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 Deyò! E kounye a m deklare, kèlkeswa dyab ki kenbe nanm ou, pou pa preche levanjil, pou pa viv an sante, kèlkeswa fòm ke l pran, m mande l soti kounye a! Soti! Frape men w kriye soti! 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 rele nou aswè a. Si w poko gen Jezi, apwoche vin jwenn mwen devan la. Ou poko gen Kris nan vi w, apwoche vin jwenn mwen la, devan. Paske ou vle libere aswè a. Ou vle libere totalman aswè a. Ou menm ki poko gen Jezi, leve men w apwoche vini la. Dye vle chanje vi w. Paske lafen an sou nou. Gen avan lafen e pandan lafen. Aktyèlman la, nou nan pandan lafen. Lemond tèt anba, lemond gen movèz odè. Lemond, gade, pandan pa ka gade lemond, men nou t ap tann legliz. Apwoche devan pou bay Kris lavi w. E se pou moun ki poko gen Kris nan vi w. An verite, lavi w dwe chanje aswè a. Pot Kris, pot tèt ou bay Jezi. Pot tèt ou bay Jezi, m di w. Pot tèt ou bay Jezi, m di w. Pot tèt ou bay Jezi, m di w. Ke adorasyon chante swa leve. Pot tèt ou bay Jezi, m di w. Pot tèt ou bay Jezi. Si gen moun la ki pa konnen Jezi poko kwaze avè l, apwoche vin bay Kris lavi w. Apwoche bay Kris lavi w. Pa soti la san Jezi. Pa soti la san Jezi. Pa soti la nan di w san Jezi. Pa soti la san Jezi. Pa soti la san Jezi. Dans mon cœur, oui, sois le oui. Chante avèk mwen. Sois la raison, oui, et la vie, Jésus, oui, Jésus. Sois le feu, sois le feu, oui, dans mon cœur, et sois le, Amen, oui, dans cette voie, oui, sois la raison, oui, Jésus, oui, sois le feu, sois le feu. Amen. Ou ka aksepte Jezi, pase bò isit. Sois le feu, sois le feu. Amen, amen. Sois le, oui, dans et sois la raison de ma vie. Jésus, sois le feu, sois le feu, dans mon cœur, sois le, je vais continuer avec lui. Et sois la raison de ma vie. Amen, oui. Que Bondye fè sa w bezwen. Sois le feu, sois le feu. Continuez de profiter de la mer. Leve men w pou priye. Ke sal la dife pou tout demon. Ke sal la dife pou tout move lespri. Ke sal la an dife pou tout move lespri. Leve men w. Ke sal la an dife pou tout move lespri. Ann kriye dife o non de Jezi de Nazarèt. Kriye dife o non de Jezi de Nazarèt. Leve men w, leve men w. Ke sal la an dife koulye a. Se pou sal la an dife. O non de Jezi. O non de Jezi de Nazarèt. Se pou sal la an dife pou tout move lespri. Wè, dans le nom de Jésus de Nazareth. Alè, balanse men w. Patwon la balanse men w. Se pou, gade, boulvèse mond envizib. Boulvèse tout lespri anba dlo. Boulvèse, pandan balanse men w lan. Pandan balanse men w lan, w ap boulvèse lespri yo. Amèn. Boulvèse, boulvèse. Amèn. Boulvèse mond lan. Amèn. Tout vye lespri ki kanpe an kwa. Amèn. Ki ta vle lespri w. Amèn, wi. Pou sèvi yon lòt dye. Dans le nom de Jésus de Nazareth. Gloire à Dieu. Au nom de Jésus. Amen, alléluia. Dans le nom de Jésus. Amen. Au nom de Jésus de Nazareth. Amen, alléluia. Dans le nom de Jésus. E ke nou deklare koulye a, se pou sal la an dife, pou tout move lespri. Dans le nom de Jésus de Nazareth. Amen. Au nom de Jésus de Nazareth. Amen, se pou sal la an dife. Dans le nom de Jésus de Nazareth. Pou l brile tout move lespri. Au nom de Jésus. Ann kriye dife o non de Jezi de Nazareth. Di dife o non de Jezi de Nazareth. Kriye dife o non de Jezi de Nazareth. Et du feu au nom de Jésus de Nazareth. On dit ça, criez du feu au nom de Jésus de Nazareth. Criez du feu au nom de Jésus de Nazareth. Frappez, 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 frappez. Sot, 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 sot. Bay sal, bay sal. Dans le nom de Jésus. Amen. Se pou libere, libere. Se pou libere. Frappez, frappez.